e yon verite enkontounab, mesye, m pral di nou. Mesye, nan Karayib la, nèg yo vote plis pase 147 akò. Apèn si yo fè Ayiti vote 7 ladan yo. 7 pou mete nou nan danje. Nèg yo fè Ayisyen yo vote 47 lòt akò. Terib, mesye. Gen youn ladan yo ki terib anpil. Clause de sauvegarde de l'OMC, mesye. Article 2 a, mesye. Nèg ki fè dwa an pa di bagay sa non. Nèg k ap fè politik yo pa di sa, yo pa ka repete l. Jounalis yo pa ka repete sa m ap repete a la. Ban m redi l ankò. Clause de sauvegarde de l'OMC, article 2, al gade l. Li di yo chita sou sa, yo antann yo pou pa genyen sa yo rele pwodiksyon lokal. Al gade l. Nèg yo di pou Leta pa sibvansyone pwodiksyon lokal. Mesye, al gade l! E pou Leta ta kraze bagay sa, li ta pran plis ke 15 a 20 tan pou l kraze akò sa. Poko janm gon prezidan kanpe pou eseye menm atake akò sa. Pandan nan ti machann yo, mesye. Lò a yo ap boule, se yon gè ekonomik li ye. Ou konn poukisa, mesye? Lè yon machann, machann fè, mache Ipolit, ka rive ap fè kòmann, ap pral achte Panama, Etazini pou demi milyon dola. Nèg yo tranble, mesye. Nèg yo di, oh! Oh! Gad yon bagay! Gad yon rejeton! Men l pral fè, l ap al achte komès pou demi milyon dola. Talè l pral pou 1 milyon, l pral pou 1 milyon edmi, pou 2 milyon. Li p ap prete nan men nou ankò. Kolangèt, nèg yo di, dam sa a p ap fout prete nan men nou ankò. N ap fout boule mache a pou malpwòpte a ka toujou fout vin prete nan men nou. Wè, wè, yon gè. E yo ka boule mache a yo wi. Fou yo non etènèl det. E pa mwen menm bandi k boule yo. Nèg yo ka boule yo, ou toujou non etènèl det mesye. Se parantèz. N ap tounen nan kwabosal la wi.